Plis. Plis. Kote w te ye? Cliff? Mezanmi pitit, pa de pwoblèm non bagay sa ap ban mwen. Pa de pwoblèm bagay sa fè ke l pa janm ka ret lakay la la non. M wè byen etone m wè jodi a l leve l ret nan chanm li an m pa konn sa k ap pase. Li genlè gen pwoblèm a tifi l la. Men wi sè mwen, e konsa yo ye wi. Humm. Pa ban mwen. Mwen menm pitit m pa konn kisa pou m fè a ti gason sa. M pa konn si se paske papa l te mouri kite l piti an. M pa konnen mwen menm, franchman m pa konnen. Si m di w m konnen men m reziye m frè m, m reziye m wi sè mwen, sa m fè. M lage chay la nan bay Bondye. Mwen, ou konn sa k pi dwòl nan bagay lan? Ou konn chanm li an se anfas chanm mwen l ye. Ou konn tande ti nèg sa ap fè yon seri de dyalòg. Lè m tande l ap pale kounye a, lè m leve al ouvri pòt chanm li, ou jwenn li poukont li. Bon, sa mwen pitit mwen o, lè nou kontre n a pale tande kòmè. Enben oke, dakò cheri, mèsi anpil pou apèl la kòkòt. Dakò. Manman pitit gen mizè pou yo pase. Ki mirak li ret anndan chanm li jodi a la? Ki mirak li pa sòti? Pa konn ki mirak li ret anndan la jodi a la. Ki moun? Lili. Lili. Oh, sista, manman lavi. Pitit fi m cheri, dat m pa wè w. Antre, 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 antre. Dat mwen pa wè w, madanm. Vin chita, vin chita, vin chita, pitit. Vin chita. Oh Liline, dat mwen pa wè w bèl wi pitit. Kote w te ye? Kote w ye? Mwen panse w pa isi. Wi m isit wi, apre sa menm kòman moun yo ye mesye Eddy? Oh men Liline nou pa wè lontan vre. Sa genyen menm? Kisa? Sa mesye Eddy te genyen? Mesye sa gon sèl bagay ki pranl nan mitan nwit distans poun t kouri lopital li mouri. Oh lè marim mouri Cliff te ka nan 8 ans. Te ka nan 8 ans. Ou konnen m pa gen nimewo telefòn ou, nou pa wè lontan, m pa gen bò isi a bagay ki pase, bagay ki pase. Si m ta fè ti kou bagay ki pase. Bon Cliff kounya, bon si w wè Cliff kounya. Li fin jènjan? Jènjan, bon kounya mwen m poko fè nòs, m pa konn sa k fè m poko fè maryaj. Sa w di m la? Cliff gon mennaj la pitit mwen se pwoblèm l ap bay. Cliff gen cheve nan tèt li, Cliff kite cheve, Cliff pa al legliz, Cliff pa tande, bon li gen bon chans wi mwen al nan chanm li la jodi a, si w pa ta kwè talè m ap rele l pou ou pitit. Mezanmi. Ban m yon bagay pitit, m ka m te pèdi pitit mwen an. Ki pitit? Cliff, grenn pitit gason m nan. Papa a fin mouri dezan aprè. Cliff ka ta pral gen dizan. Gad kalite plat farin sou kab. Sa w fè la jodi a la menm? Monchè, m te di w jodi a pa gen travay. Kòman pa gen travay la? Poukisa gen konstriksyon nan lari an menm? Bon, m gen travay pa m, ou pale m de konstriksyon. Se nan travay mwen jodi a, bon, m konje ladan l, sa fè m pa al travay. Men non, se gason yo pa gen afè konje. Ou konnen nou gen anpil bil sou tèt nou pou nou peye. Ki bagay konje w ap pale la? M te toujou konn pran jou lib mwen, jou konje m. Bil toujou konn peye nòmalman, tout bagay toujou konn peye nòmal. Non, pa fè m sa. Si jodi a bon ti jou a pou m repoze m, kite m repoze, tanpri souple. Lontan w pa t parese konsa. Ah, m pa renmen w pou sa non, lontan w pa t parese konsa. Kounye a ou pa gen travay, kisa w ta fè? Sòti nan lari a, mande yon jounen travay. Se pa travay mwen pa genyen, se jou konje m ye, jodi a se jou pou m repoze m. E pa parese, pa di ke ou pa renmen m ankò, m pa t parese konsa. Ou pa konnen chak jou m al travay? Alò ti jou grenn jou yo ban mwen pou m pa ka repoze? Bon, poukisa w ap pale anpil la la? Black la, m di w konsa, jodi a ou p ap ka fè jounen kouche la, l p ap bon. Fò w mete kò w deyò pou w al chèche lavi pou w pote nan kay la. Si w pa sòti, mwen m ap sòti wi. M pale w, depi w pa sòti mwen menm m ap sòti. Kòman pou m mete kò m deyò m al chèche lavi? M pa al travay chak jou? Di w bagay, depi w pa al chèche mwen menm mwen pral chèche. Kòman sa depi m pa chèche mwen pral chache an? Chwazi youn ou lòt. Ou pa sòti mwen menm m ap sòti. Tou pale w. Kounye a la menm, li te kouche anndan chanm li an, lè sa li te gen yon ti tablèt m wè ki te nan men li. Kounye a m rele li pou l al achte kanèl pou mwen, bagay pou m fè paske kay la pral setè. Liline, pitit mwen ale l al achte l pou jis mwen pale avè w la pitit mwen, pou dat ou tande w vin la, li pa janm tounen. M fè konbyen jou m pa konn si pitit mwen monte, si pitit mwen desann, m pa konn anyen. Bon sa l te genyen menm? Kounye a m pran de jenou, m lapriyè, m fè jèn, m al sou lamontay. Yon jou pitit mwen, m chita, m chita sou chèz la, jan w wè la konsa, m ap priye. M fin pale a Bondye, m desann m ap priye. Lè m leve, m pral anndan chanm, lè m gade pòt pa ouvè, fenèt pa ouvè, m gade plip lè sa kanape a te konsa. Oh! M wè pitit la bak li chita, lè m gade m wè l chita. Depi lè a, pitit avèk yon bagay, li gen dwa rete konsa, w tande l ap pale, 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 lè w al ouvri pòt ou pa jwenn ak ki moun l ap pale. Li gen dwa rete konsa, l ba w nenpòt repons. Pitit la, pitit la chanje, Ou gen pwoblèm wi madanm. Gwo pwoblèm la wi. Pitit la chanje nan menm. Kounye a gen moun m eksplike, y ap di m fò m al ka oungan. Poukisa m gen Bondye m nan? Poukisa w gen Bondye m nan? Poukisa m gen Bondye m nan? Mwen menm m konnen Bondye m nan ap chanje pitit mwen. Se kòmsi jan pitit lan vin ye, se kòmsi l gon lòt vye fòs k ap goumen avè l. Yo voye sou pitit la non. Ebyen pitit la fè chak jou paske se nan zòn nan m vin rete la. Ou tounen vin ret bò isi a? Pitit ou konnen ti zòn nan bagay son ti zòn bagay li frèt li pa bagay ou konnen mwen menm m pa renmen kote k cho. Kounye a la se pa deyè a la m jwenn yon kay kounye a m di kite m tou pase la mwen m panse m pap jwenn ou mwen m panse ou pa ret la ankò chans m Oh nou achte kay la ou pa janm transfòme deyò a ou gen lòt lokatè wi m transfòme l nou te achte l wi depi anvan mari m mouri m te gentan achte ti anplasman an kounye a m tou transfòme l okontrè okontrè si m te konnen si m te gentan konnen w te bezwen kay e avan yè la m lwe dènye apatman ou tap tou vin jwenn nou la ban m rele Cliff pou w anvan w ale Cliff! Ki Liline, ti dam ki te ret lòt bò an? M pa chonje non. Bon, ki jan w ap pale? Men salut demwazèl la non Cliff. Bonsoir. Men mwen menm. Vin fè ti chita. Oh oh. M gen bagay mwen menm m ta fann. Vin chita. E pa sa m rayi avè w la wi, wondon won. Ou pa wè li sèm, ou pa wè men. Men nan ko men mwen men. Ou pa wè gade pou m gade men. Men, men kam. Poukisa la manman? Men kam. Poukisa la? Men kam, Cliff pa pral legliz. Cliff gon mennaj pitit mwen on detay. On detay, detay, detay. Mwen m ap wè si l bezwen marye, ki bò l pral marye, marye sa. Marye? M gentan marye manman. M gentan marye. Cliff menm lè ke ou pa sonje men lè manman pale ansanm avè w fòk ou koute paske se pou byen manman ap pale wi. M tande wi. L ap pale avè m, m pa vire do m, m still Jan w wè a wi sòm. Kounye a Cliff dread, tèt chaje, ou gen pwoblèm wi madanm. Nou fini? Ale non jeneral, ale non chèf. Kite bay, bay, bay mwen anndan. Epi mwen, lè w pa bezwen m konsa. Gade ka ti nonm, hey! Jan w wè a wi li menm. Banm di w, bon, m pa konn frape pòt la, m sezi wi. Bon w wè, koute Cliff, ou wè kay la, malgre m di w, nou ye. M t achte yon lòt tè. Lè m kòmanse bagay, m achte yon lòt tè. M te fè kay, m t al met nan alkila. Men li gen yon ekip mesye nan zòn nan yo la. M pa fin renmen kay la. M genlè sispèk genlè mesye yo genlè fè Cliff pran yon ti pay, ou konprann? M oblije pitit mwen. M poko di l sa non. M ap alkila la. Epi m pral met lòt bò an pito. Ah ok. Si m pa t gentan prepare la m t ap pran sa. Non lòt bò a poko fini non paske kounye a ap mete seramik. Okontrè bon m menm bliye mande l si l te pase lòt bò a pou mwen. M di pitit mwen Cliff li, m di Cliff li, m kontan wè w wi. M kontan wè w anpil anpil anpil. Kounye a mwen vin gon lòt fòs kounye a paske m konnen w nan zòn nan lè m bezwen fòs pou m priye, m ap voye chèche w, oubyen m ap travèse lakay ou a pou ale pou ede m nan konba. Men pitit fi m, m kontan wè w wi, pa di m kouri dèyè w, se ou k di m ou pral wè kay ou pral lave, ou pral bagay. Ebyen oke. Bon, si m te gentan fè manje pou Cliff la, m ta pral ba w yon kout men pou m te tou al konn kay ou. Ebyen oke, pitit fi m cheri. Pitit fi m cheri, m cheri m al mete w nan pòt la, ou vin lakay manman w, m pa gentan jwenn anyen pou m ba ou, men kounya kòm ou nan zòn nan, ou nan zòn nan, ebyen oke cheri. Dakò kòkòt, dakò. Men pa bliye met maskalite yo non. Ebyen ok, m ap tann ou kòkòt. Dakò cheri. Mesye depi lontan tifi a bon timoun, li tou rete jan li. Bon poukisa e pa tout timoun konsa ki te ban mwen kòm bèlfi? Enben m mèt sòti? A m pa konnen, fè sa w vle. Enben ok, pa gen pwoblèm. M pa ka nan yon kay gwo gwo jou yo ban mwen pou m lib pou m repoze m, pou m pa ka repoze m osi m pa pran lari. Kòman pou repoze w lè gason e pou chèche travay konstriksyon nan lari M pa travay chak jou. On grenn jou a ban mwen m pa ka repoze m. Kòman pou repoze w la? A men, sa w vle di la m. Enben kòm ou pa vle pran lari a pou al chèche mwen menm m pral chèche. Libète ou bezwen m pa w anndan kay la? Ba w libète pou fè sa w vle pa vre? M pa okipe w. Ou byen peche w fon bagay anndan kay la e pou di m pou m konnen. Chante w ap chante la. Si lè m la gen bagay ou pa ka fè pou fè m konnen kounye a e pou m konnen lè m al travay kiyès m kite anndan kay la se pa sèl ou menm. Pou m konnen si chak lè m soti gen lòt moun k ap antre san m pa konnen paske jan w ap pale la humm ala de lòbèy sa vle di chak jou m ap travay lendi lendi sou lendi m ap travay yon grenn jou mwen pou m repoze m lòt la fè w konnen ke pou m pran lari a m al chache lavi la anndan kay la pa gen lavi pa gen lavi anndan kay la ou manke manje ou manke bwè kay pa peye Siyo M konnen wi. Nou menm toutotan yo pa ban nou yon sèkèy nou pap alèz. Mesye m sòti tande. Talè. Mesye w sòti tande. Anben e delegasyon ki gen anndan kay lan la di m non. Epi sak sou ou la menm m pa konprann. Sak sak sou ou la? Avè mwen ye la. Non a manman m. Sak sou ou la menm m ta renmen konnen. Sa w wè ak sou mwen? Pa t gentan pale w, m pa di w depi w pa sou sòti mwen menm m ap sòti m pral chèche? Ale di, wi a rezon ou pral chache, vwala gad sak sou ou. Ebyen. Gad sak sou ou. Vant deyò, tete prèske deyò, pil bouda w deyò, pil bagay ou deyò, ou pral pran lari. M te ka sòti toutouni menm. Dayè w pa gen anyen pou di m. Paske m te gentan pase kot. Ou te bezwen tout plis ke toutouni ke jan w ye la ankò? Gon lòt toutouni aprè sa la? Ebyen ban m di w ti bagay. Aprè toutouni sa gon lòt ankò? Enton se depi w wè w pa vle sòti, depi w wè w fè jounen nan kay la, se toutouni m pral nan mache nan lari a m al chèche. M fin pale wi sa m di a. Sa w pral, kisa w manke w pral chache la di m? Kote kòb ou kite pou m te fè manje jodi a? Kote kòb m kite pou te fè manje? Yè lè m te vini an m pa t mete yon kòb sou tab la? Sa son kòb ou te kite la? M pa ta pral fè zong mwen. Oh, anben kounye a chak jou M pa ta pral achte bagay pou m mete sou mwen. M pa ta pral achte anyen. Di m non. Sa son kòb ou te kite la? Gade tafya mesye pou yon ti bout bagay rabouda nan lari a. An m di w ti bagay. Ou pa t met yon kilòt ou fini. Eseye poze tèt ou kesyon nan tout nèg k ap okipe fanm. Ou se youn ladan yo, ou konte tèt ou kòm se ou konte tèt ou kòm gason k ap okipe fanm? Di m non. Ou pa jwenn nèg dwòl mesye. Epi ok. Ale di w ap pran lari a kounye a w pral chache w pral brase. Natirèlman. Pa gen pwoblèm. Byen brase, byen chache. Byen dòmi ou menm, mesye parese. Byen brase, byen chache. Ou pa menm vin ede m fè manje a menm. Antouka m byen kontan w parèt la. Ban m on ti pawòl. On ti pawòl m pale avè w. Ou konnen mennaj mwen an, Cliff. Ki Cliff sa? Cliff, mennaj mwen an, e kwè m te vin montre w li yon fwa, ou bliye? Ki mennaj sa? Tann, ki Cliff? E pa Cliff? Cheri ban m di w, wè lè w gon bon moun nan men w, lè w gon bon gason nan men w, m a ba w konsèy tande paske Cliff sa, e bon gason l ye, ou konprann sa m di w lan? Cliff pa bon gason, poukisa w di sa? Kisa l genyen? Ou poko gen mennaj nan men w tande, ou poko gen mennaj nan men w. Bon antouka e. Poukisa w di m sa? Jan m renmen l. Oh, ou renmen l? Enben cheri, li pa yon gason tande pou w renmen. Antouka ou pat dwe di m sa, bon m al vin fè manje a. Ou pa pral sòti? Oh wi, ou pa konnen. Kibò w prale? Ou pa konnen depi lè sa m di w sòti, m al dèyè nèg ki bò sa. Son klif, son klif, son klif tou pase m chou. Vit la gate sa m jodi a wi.